Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou byen kontan pou nou tounen back sou chanèl la jodi a la. Nou reprann ansanm avèk yon nouvo videyo kote nou pral pale de eleksyon k ap fèt isit Ozetazini an. Ou konprann? Kisa nou dwe konnen de li? Kisa nou dwe konn de eleksyon? Ou konprann mwen? M pral di nou sa men. For the last more than like 300 years. You know what I mean? Moun tankou nou yo pa janm vote. Vòt nou yo pa janm, kòmsi m ta di w, kontwole. Yo pa bezwen nou, kòmsi m ta di w menm, pou nou al vote yo menm pou yo chwazi prezidan. Se yo menm ki chwazi prezidan yo pou kont yo, men yo menm yo kenbe nou nan distraksyon pou n ap fè kòve. E se yon bagay konsa ki fèt nan tout peyi. E se yon bagay konsa tou, kòmsi m ta di w menm, ki ap fèt lontan sa menm. But pèsonn pa janm konnen. E m di nou sa menm, moman an pral rive pou sistèm sa yo kraze. Ou konprann? Paske Bondye fòk li tounen, paske tè a fòk li gen lapè ladan l. Ou konprann mwen? Fòk nou ka jwenn peace n ap chache a lakay nou, lakay nou tout. E m di nou sa menm, Bondye toujou egziste anndan nou. Jodi a la nou pral pale de eleksyon. Kisa ki eleksyon? Tout bagay ou dwe konnen de eleksyon. Yo pa fè eleksyon, kòmsi m ta di w, pou nou chwazi prezidan vre. Yo pa kite nou chwazi prezidan. E si nou te chwazi prezidan, bagay yo pa t ap janm, kòmsi m ta di w, jan yo ye la jodi a la. Rezon ki fè m ap pale de eleksyon jodi a, se paske m vle pou nou konprann, anvan nou al vote, konnen ke vòt nou an, li pa konte. Whatever moun ou vote a, whatever jan ou vote a, whatever ki kote ou vote, vòt ou a, li pa konte. E nou ka menm pran egzanp lan de lakay nou Ayiti, ni isit Ozetazini. Menm eleksyon ki sot pase la, Trump ansanm avèk Hillary Clinton, Trump pa t gen eleksyon an. Ou konprann mwen? So, sa vle di, se kòmsi m ta di w, se yo menm ki chwazi pwòp prezidan yo. Ou konprann mwen? Vòt nou pa count. E rezon sa k fè m di nou, se pa yon bagay vrèman vre pou nou prete atansyon ansanm avèk li, kòmsi m ta di w pral gon chanjman. M toujou di nou sa menm, chak ane, chak jou se toujou menm bagay yo, anyen pa janm chanje. Ou konprann? Paske se yon sèl moun k ap kontwole yon degouden ki gen de bò. Se sa ki yon eleksyon. Whatever bò w chwazi a, se toujou menm tenten an. Ou p ap janm ka jwenn solisyon. Ou konprann? Paske m di nou sa, gouvènman an pa la, kòmsi m ta di w, pou l pote solisyon pou nou. Gouvènman an la pou l kontwole nou. Ou konprann? Chache konnen egzakteman kisa mo gouvènman an vle di. Chache definisyon mo a epi n ap konprann egzakteman kisa nèg y ap fè menm. Ou konprann? M toujou di nou sa menm. Nou se moun kòmsi m ta di w ki gen plis pouvwa sou tè a. Nan fason nou gen plis pouvwa sou tè a, sa pral depan de moun ou ye a. Ou konprann? Espirityèlman, nou gen plis pouvwa sou tè sa menm. Se pou rezon sa fè yo kreye eleksyon, yo kreye politik, yon fason pou yo kenbe nou, pou yo mete nou chita yon sèl kote pou nou pa janm, kòmsi m ta di w, ka avanse ansanm avèk moun nou ye a. Men jodi a la, m vini m fè videyo sa pou nou, pou m di nou eleksyon se yon game li ye, tankou yon degouden, ou konprann? And then nou menm k ap jwe l. Ou konprann mwen? Men degouden an gen yon sèl grenn mèt. Whatever bò n chwazi pou li a, se pou li l ap bon e pa pou nou. Ou konprann? Paske nan tout gouvènman k pase yo, e toujou menm rezilta yo bay. Ou konprann mwen? E m di nou sa deja, li lè li tan pou n kòmanse konprann bagay sa yo, pou n pa pèdi tan nou nan vote, pou n panse kòmsi m ta di w gon chanjman k pral vini. Sèl chanjman k ap vini, men, se nou menm ki pou reveye, pou n jete sistèm sa a, men, ki la pou lontan, kenbe limanite nan esklav, e nou pa menm rann kont ke nou se esklav. Jounen jodi a la, m pral di nou, si te gen yon gouvènman ki t ap pote solisyon pou mond lan, nan tout lemond, li t ap gentan fèt deja. Gouvènman an pa la pou l pote lapè, li pa la tou kòmsi m ta di w menm pou l pwoteje okenn moun. Li la pou l make sure tout moun rete jan yo ye a, ansanm avèk menm mindset la, pou yo pa janm avanse, pou yo pa janm depase moun yo ye a. M di nou sa deja. Vrèman batay la se anndan lespri nou menm, mantalman menm. Ou konprann? So, mwen m panse solisyon an se sispann gade news. Ou konprann mwen? Sispann kòmsi m ta di w prete atansyon avèk whatever radòt ou wè gouvènman ap fè a. Paske laminit kòmsi m ta di w menn, yo vin rann kont e kaka y ap voye, e y ap vin kreye yon lòt sistèm. E m di nou sa deja menn, toutotan n ap pran kaka nan men yo, e tank y ap fè kaka ban nou, e tank nou menm n ap toujou rete nan menm pozisyon. Tout sa m ap di yo la, m toujou di nou menn, nou pa ka trust gouvènman an. Whatever gouvènman nan lemond, nou pa ka trust li. Ou konprann mwen? E itilize konsyans nou, itilize moun nou ye a pou n konprann egzakteman menn kisa n ap regle lè n al vote. Pou ki rezon k fè n al vote? Nou pran yon egzanp tankou Ayiti, 95 pousan Ayisyen vote pou lajan. Ou konprann mwen? Se yon sistèm nèg yo kreye pou yo kenbe Ayiti jan l ye a menm. Ou konprann? Ayiti pa menm bezwen politik. Nou se yon peyi ki twò piti. And then pou n bezwen kòmsi m ta di w tounen yon peyi Jan w wè nèg yo fè l la la, men. Ou konprann mwen? Nou pa t bezwen sa, men nou te bezwen yon sèl sistèm pou n annik just fonksyone, men. Tout moun konn moun. And then nou rekonèt kòmsi m la tou, men nou ka fonksyone antanke moun. Nou pa bèt, nou se moun. E m toujou di nou sa, men. Nan tout bèt k ap fonksyone sou tè a, men, lòm se li menm ki gen plis konesans. Se li menm ki gen plis knowledge. Ou konprann mwen? E tandiske se nou menm ki fè plis kaka, men. Ou konprann? Se pwoblèm nan sa, men. Pi gwo fight nou bezwen an, gouvènman p ap vin sove nou. M toujou di nou sa, men, se travay sou konsyans nou, travay sou moun ki anndan nou an. Si w pa admèt ke moun ki anndan w lan pa bon, ou p ap janm ka konprann anyen nan lavi a, men. M di w sa deja, moun yo ap toujou manipile nou, y ap toujou, kòmsi m ta di w, men, chache bagay pou n mare nanm nou, mare lespri nou, pou n pa janm konn ki moun nou ye. Eleksyon pa fèt, kòmsi m ta di w, men, pou nou, and then, panse ke lè nou vote, nou vote prezidan, prezidan nou vote a, se li menm y ap ban nou. Non, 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 se pa konsa eleksyon fèt. Eleksyon, se moun ki anndan chanm yo ki vote, senatè yo. Se pa ou menm. Ou konprann mwen? Isit Ozetazini, se konsa l fèt. Ou konprann? Se pa ou, se pa nou menm ki deyò a ki vote, se pa pèp la ki janm vote vre. Nou pa ka trust government. Nou pa kapab trust yon bagay kòmsi m ta di w ki pa janm fè desizyon pou nou. M toujou di nou sa menm. Gouvènman p ap sove nou. Se nou menm ki pou sove tèt nou. An reyalite, lè nou reveye, n ap wè ke nou pa bezwen gouvènman. Gouvènman an bezwen nou. Ou konprann? Paske tout sa w wè k ap fèt yo la menm, se gouvènman k kreye yo. Enben, ki moun ki panse kòmsi m ta di w li ka vini avèk solisyon ankò, se menm yo menm nan. Ou konprann? Li lè li tan pou n konnen ke Bondye pa kreye youn nan sistèm kaka sa yo. Ou konprann? Vrèman sa Bondye kreye konsyans ou. Paske konsyans ou se Bondye, e pou rezon sa k fè l plase l anndan w. Sèl fason w ka ogmante sou konsyans ou, se travay sou moun ou ye a chak jou, pou w kapab mete tèt ou nan pozisyon kòman fonksyone ansanm avèk moun, kòman fonksyone nan monn sa a ou ye la jodi a la. E si w mete do sou gouvènman, ou panse ke kòmsi m ta di w chak prezidan, chak 5 an ou vote yon prezidan bagay yo pral chanje, se pou sa w kaka, paske se menm moun nan ou tounen vote. Ou konprann mwen? Paske djòb yo se pou yo kenbe nou nan menm mindset nou ye a, nan menm aktivite nou ye a. Ou konprann? Yo pa gen entansyon, yo pa gen djòb kòmsi m ta di w menm pou yo vini, pou yo ogmante sou sa, sou moun nou ye a. Djòb yo e pa sa menm. M toujou di nou sa. Gade byen pou wè, deba sa k sot fèt yè swa a menm, kisa w tire ladann? Anyen. Youn ap pale lòt mal. Ou konprann mwen? Kisa nou tire nan sa? Anyen. Se sa fè m di nou, nou sipoze panse ansanm avèk yon panse ki pi deep, a vle di ki pi fon. Sispann believe sa radyo avèk TV ban nou yo, paske se pa yo ki verite a. Ou konprann? Paske sa m ap pale nou an la a, li pi gran pase nou. Fòk nou ta ouvè je nou pou nou konprann li. Tank ou ouvè je w e tank w ap konprann kisa y ap fè. M toujou di nou sa men. Tout peyi nan lemond kontwole pa yon sèl gouvènman. E tandiske se sa k ap vin la by 2025, one world government. Sa vle di ap vin genyen yon sèl gouvènman pou tout lemond. M di nou sa deja rive. Apre vaksen an, se sa k pral vini. Lemond antye pral nan tribilasyon. Whatever gouvènman ou wè nan lemond, whatever prezidan an, tout se frimason. Ou konprann mwen? Se verite yo sa, men li lè li tan pou n konnen ak ki moun n ap batay, ak ki fòs n ap batay. Ou konprann? Li lè li tan pou n konnen egzakteman kisa moun sa yo ap regle, e nou menm kòman pou n kanpe. Ou konprann mwen? Kijan pou n prepare tèt nou. Paske gouvènman an, m toujou di nou sa menm, genyen yon enèji ki pral flo sou planèt la ki rele 5G. Nou pa ka stop li. Se yon enèji k ap flo sou planèt la menm pou reveye tout moun. Nou sipoze reveye paske nou sipoze konnen egzistans Bondye anndan nou. Nèg yo konnen se tan sa k ap vin la. Plan yo, se kreye one world government and then pou ka kontwole tout limanite. Egzakteman jan w wè Bondye anndan nou an. Men se yon bagay ki enposib. Sèl fason l ka posib se si nou bliye moun nou ye a, pou n ba nèg yo aksè sou lavi nou, pou yo konnen egzakteman kòman nou panse, kòman nou pale, kisa nou vle. Nou pa ka bay yon moun aksè anndan nou konsa menm. Se sèl nou menm ki gen pouvwa pou panse pou nou. Se sèl nou menm ki gen pouvwa pou panse pou tèt nou. Se pa pou san rezon k fè w wè Bondye bay chak moun de men, de pye, li ba w pwòp tèt ou menm. Panse pou kont ou. Men, si kòsi m ta di w panse, lè w remèt gouvènman an tout konsyans ou, tout ou menm, ou vrèman panse gouvènman an ap panse pou ou, se pou sa w kaka. E m ap di nou sa menn anvan l twò ta, kòmanse reveye sou moun nou ye a, kòmanse travay sou moun ki anndan nou an. Paske se sèl fason ou ka sove ou menm, se sèl fason ou ka sove moun ki anndan w lan. M toujou di nou sa, gouvènman an pa janm kreye pou l sove moun nou ye a. Gouvènman an kreye pou l kenbe nou Nou konprann mwen? Egzakteman, menm jan w wè nou ye a la, nou pa janm konn anyen. Se yon pakèt moun k ap dòmi ki nan Matrix la menm. Nou panse ke nou reveye, e tandiske nou pa menm gen 1% verite nan sa k ap fèt la nan men nou. E sa fè m di nou, kòmanse chache rechèch pou n konnen egzakteman kisa ki verite, paske chak eleksyon k fèt, se yon fason nèg yo fè pou yo kenbe nou nan menm nivo panse ke nou ye a. M di nou sa deja, li lè li tan pou n reveye, sispann prete atansyon a social media, men chache reveye moun ki anndan nou an, reveye soul nou, yon fason pou n ka sove moun sa a nou ap gade nan glas chak jou a. So, mèsi anpil tout moun. Eleksyon pa pou ou. Si w vle al vote, ou ka al vote, men vòt ou a pa konte. Sèl konsèy m ka ba ou, just prepare tèt ou pou sa k ap vin la a, and then se pi bon bagay ou ka fè pou tèt ou. So, mèsi anpil tout moun. Chanje lide w, chanje lavi w. Videyo jodi a la, se te de eleksyon. Kisa w konnen eleksyon ye? M toujou di nou sa, eleksyon, whatever moun ou vote a, vòt ou a pa konte. Mèsi anpil tout moun.